Jodi a, m pral pale de yon bagay vrèman enteresan paske gen lontan m ap panse de sa. M ap panse de sa lontan. Epi, m ap di, fò m pale de sa. Antouka, so, jodi a, mwen gen de sijè mwen vle debat nan videyo sa. Pa gen anglè k ap vin pale la jodi a, pa gen blan la menm jodi a. Jodi a se ayisyen 100%, ok? Pa gen vin translate, non, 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 cheri a, jodi a se ayisyen an natif natal n ap jwenn, ok? Tande? Menm si avèk bèl ti natirèl sa, ok? Pa gen makeup, pa gen anyen la. Ah, ok, y'all. So, topic jodi an se, m vle pale de, defwa, lè w pa reyisi nan lavi an, men sa k fè w pa reyisi, men sa k antoure w ki fè w pa reyisi. Epi, resipwoke, lè m di resipwoke lan, kòmsi rekreye de enèji ke ou twouve. So, sa vle di kòmsi defwa ou rankontre yon moun, ou wè li vrèman pozitif, l ap ba w bon enèji, bon enèji, bon enèji, epi apre sa ou wè l kòmanse li fè bak sou ou, li fè bak sou ou, li ka se pou li tande oubyen ka moun nan gen pwoblèm, paske defwa se pa kòmsi espre moun nan fè, defwa moun nan gen pwoblèm, ou pa konn sa k ap pase nan lavi moun nan, anndan ka moun nan, so defwa sa ka rive sa ladann tou. So sa, pran atansyon avè. Epi defwa tou li ka se kòmsi moun nan vin kòmsi li vin wè w, si l ede w, w ap rive pi lwen pase l. So li chanje. Gen anpil moun konsa, so pran atansyon avèk jan moun nan aji. E defwa tou poze moun nan kesyon, ou ka mande l poukisa, paske defwa moun nan ka pa vle di w tou. So, si se yon bagay ou wè k ap repete, kòmsi se yon pattern, moun nan jodi an l kontan, li ba w kòmsi l fè de twa mwa ba w bon akolad, epi demen l chanje, men sa se pa yon moun ki ka vin sou tab ou, paske sèl sa vin pote konfizyon, kòmsi jodi a l kontan, jodi a l pa kontan. Men defwa tou, gen yon lè moun vin nan lavi w, dat li espire. Konprann? Fòk ou konprann lè dat moun espire. Pou mete yo sou kote. Ok? Defwa dat moun espire. Yon lòt bagay m vin aprann kòmsi defwa nou ap eksperyans ke sa nou fè moun. Paske nou, defwa nou pa pran konsyans pou nou wè sa, jan nou reyaji avèk kèk moun, kòmsi li pa bon, epi defwa li tounen vin jwenn nou. So pran atansyon a sa tou, paske tout sa yo ladan jan moun trete w. Paske sa w plante se li w rekòlte. Ou pa plante mayi pou rekòlte pitimi. Ok? So, pran atansyon a sa. Epi, dezyèm bagay lan, defwa sa fè ou gen dwa pa ka, ou pa ka kòmsi reyisi, se paske gen de koripsyon yon moun genyen, gen de mantalite yon moun genyen, li pèmèt ke ou pa ka siksè. Pou m ba w egzanp, pou m ba w egzanp, mwen, pou m ba w egzanp, yon granmoun ki kòmsi ap pran swen yon timoun, kòmsi de moun, de granmoun, yon madanm, yon mesye, men mesye an li menm, li chita la, l ap konprann sexual assault timoun nan. Lè timoun sa grandi kounye a, li vin gen traumatize, oubyen timoun sa vin pa ka grandi nan kèk area nan lavi l, paske avèk sa l te eksperyans lan, oubyen ke elèv k ap, yeah. Oubyen ke defwa, wi, gen anpil bagay, gen anpil bagay kòmsi moun ki ap pèsekite w, ki kòmsi moun nan wè se li ki ta dwe nan plas ou, ou l pa t jèn, ou lè l te jèn li pa t fè tout eksperyans sa yo. So li toujou ap mete moun sou wout ou pou kòmsi pou pa reyisi. Moun sa yo la tou. Epi, ou konnen lòm nou menm nou fèb. Defwa nou fèb anpil. Depi yon moun di nou yon bagay de yon moun, nou pa pran tan pou nou fè rechèch, nou pa. eseye aprann moun nan pou tèt nou, nou jis kòmsi pran sa moun nan di an. Oubyen, menm si nou eseye aprann sa moun pou tèt nou, de moun nan, nou pa sonje ke pou nou poze moun nan kesyon, pou nou wè kijan ki fè moun nan rive nan eta jan l ye a. Nou jis kòmsi ale avèk sa nou wè, sa nou tande. Se kite moun nan fè aksyon li, se kite moun nan moutre w kiyès li ye. These birds. Oh, okay. This bird, it's really annoying. Antouka, so, wi, gen moun nan yo la, yo vin la pou yo ka jis kreye konfizyon sèlman. So, pran atansyon avèk jan de moun sa yo. Pase e pa tout moun ki vin nan lavi w ki ap pote yon bon fri. E menm jan tou, e pa tout moun ki vin nan lavi w ki ap enpeche w viv. Gen moun nan se sezon l ki fini. Menm jan gen sezon jaden. Gen moun nan se sezon l ki fini nan lavi w, aprann apresye sa. Konprann? Aprann apresye sa. Pa gen, tout moun pa vin nan lavi w pou yo rete. Ok? Se te topic sa mwen gen pou nou jodi an. Pran swen tèt nou. Tande? Pran swen tèt nou. M prale, m prale, paske l fon ti frèt deyò la. Oh, pa ti frèt non, gwo frèt. Antouka, yon zwazo la k ap chante nan zòrèy mwen. Chita la, k ap pase nan pye bwa, k ap distrèk mwen. Antouka, mes chers amis, pa bliye subscribe, pa bliye like, sipòte channel lan. Nou konnen lè nou fè sa, se pa mwen menm sèlman nou sipòte. Nou sipòte lòt moun, nou pataje l, epi nou fè lòt moun tande bòn nouvèl, paske dèfwa gen moun ki bezwen tande sa, paske nou jèn, nou pa janm fin aprann jiskaske n ap mouri. Ok? M ap wè w ankò.